Medam, mesye, yon gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou kòman nou ye. Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa ankò, nou kontan pou n kapab pote videyo enfòmasyon pou ou ki gran pwen domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. Donk n ap di w pa bliye abòne nou, sipòte chanèl la sou Facebook e sipòte nou sou YouTube, sou chanèl sa ke w ap gade videyo a. Ale nan ti espas wouj la, w ap wè kote k make s'abonner. W ap klike sou li epi w ap wè yon ti klòch monte. Reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou opsyon tout, tout videyo ke nou lage, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon yo. Donk n ap mande w pou w al sipòte nou sou paj Facebook la ki se Guervil Haiti. Ou menm ki poko enskri sou chanèl Facebook la, al enskri sou chanèl la. Al gade videyo nou sou TikTok tou paske nou gen anpil videyo enfòmasyon sou TikTok w ap kapab jwenn yo pou kapab ede chanèl la grandi. Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa ankò n ap di bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou pou n kapab enfòme w de tout gran pwen k ap domine aktyalite a pandan semèn nan. Gran pwen k ap domine aktyalite a, n ap plante pikèt nou dirèkteman nan Repiblik Dominiken pandan semèn nan. Kòman sitiyasyon an t ap devlope nan Repiblik Dominiken jou ki te 18 me a pou rive 19 me a, kòman sitiyasyon an te ye nan Repiblik Dominiken? Nan kapital Repiblik Dominiken an, nan zòn Juan Bosch, kote e plizyè imigran ayisyen vrèman pran anpil, pase anpil move moman anba men otorite e dominiken yo, paske dominiken yo, yo vrèman fè anpil depòtasyon nan jou sa ki te 19, donk kote ayisyen yo te monte drapo e ayisyen yo epi dominiken yo revòlte, yo fache, il resanm ke yo fè konprann kòmsi ayisyen yo ta vle vin pran peyi a nan men yo. Donk imigrasyon t ap ranmase ayisyen masivman nan plizyè katyewong, nan plizyè katye nan Repiblik Dominiken dirèkteman nan zòn Juan Bosch. Donk sitiyasyon pa t otan bon pou ayisyen yo ki ap viv nan Repiblik Dominiken. N ap plante pikèt nou dirèkteman nan zòn fwontyè yo tou kote ajan BSAP yo, yo ap frape trè fò paske yo menm yo prezante, yo reprezante lame Dayiti nan zòn fwontyè yo. Paske yo fè konnen paske pa gen lame e yo fè konnen tou dominiken yo prèske anvayi yo akoz vrèman BSAP ki plante pikèt li nan zòn fwontyè e dominiko-ayitiano, donk sa vle di kote e ajan BSAP sa yo, donk y ap asire zòn fwontyè a pou kapab mete sekirite pou enpeche dominiken yo fè dap piyank sou tèritwa ayisyen an. Donk sa vle di dirèkteman an Ayiti, nou konnen Ariel Henry t ap fete e 18 me, donk sa vle di nan lakou Akayè kote Ariel Henry resevwa anpil agresyon, donk sa vle di pandan peryòd ke Ariel Henry te nan Akayè, ebyen se konsa gen yon gwoup de moun ki ap di viv Ariel e gen yon gwoup de moun ki ap di aba Ariel. Nou konnen Ayiti ap fete 219 lane de fèt drapo yo a kote 1803 pou rive 2022, donk sa vle di 219 lane fèt drapo nan peyi Dayiti. E sa pèmèt Ayiti, malgre nou konnen, tout moun konnen drapo Ayiti a, donk sa vle di ke li di linyon fè lafòs. Malgre nou konnen an Ayiti pa gen anyen ki di ke okenn linyon ki fè lafòs, paske nou wè se lajèn, lahèn sèlman k ap pwone an Ayiti. Sitiyasyon an dirèkteman, donk li vrèman te kawo pou Ariel Henry nan Akayè, kote popilasyon an t ap agrese Ariel Henry avèk liskitèl. Donk sa vle di gen anpil pawòl piman bouk ki t ap voye dèyè moun sa yo paske se pa anyen yo fè pou peyi a pandan 10 mwa ke y ap gouvène nan tèt peyi a. Donk sa vle di sitiyasyon gang anndan peyi a nan metwopolitèn nan kote gang yo toujou ap teworize popilasyon paske plizyè ka kidnaping ki fèt nan lakou peyi Dayiti pandan semèn nan, donk sitiyasyon pa t ankò bon. Donk de tout fason, donk peyi a ap travèse yon kriz ki difisil. Nan lopital Mibalè kote gen yon timoun ki fèt avèk yon defòmasyon kote timoun sa gen yon defòmasyon kote pati anlè l bon epi pati anba l li fè avèk 2 pye l kole ansanm. Pye yo pa ouvri, li pa genyen chouchoun, donk se bò vant li doktè yo oblije ap pèse yon tou pou kapab pèmèt li kapab fè tata l, donk pou l kapab fè bezwen l. Donk sitiyasyon, donk fanmi moun sa yo ap mande nenpòt moun ki ta vle ba yo kout men oubyen pou ta kapab fè yo jwenn kote pou yo kapab fè operasyon pou ta kapab dekole timoun nan, donk li t ap trè itil yo. Donk de tout fason fanmi an ap mande sekou. Donk sa vle di nan peyi Dayiti tou nou konnen tou gen plizyè bagay ki toujou ap pase nan metwopolitèn nan kote zak kidnapin nan pa janm kanpe paske mesye yo pa janm chome. E anpil rimè ki fè konnen nèg 400 mawozo ki se Lanmò 100 jou li nan mawon paske daprè sa yo fè konnen Lanmò 100 jou nan mawon e avèk yon seri de akolit yo bandi e kòlèg ki ap chache l pou ta kapab detwi lavi l daprè sa anpil sous fè konnen. Nou pa konfime si se vre oubyen si se pa vre men rimè ap kouri fè konnen Lanmò 100 jou li nan mawon. Michel Martelly ke yo vrèman cancela li pou l pa kapab ale fè pwogram nan peyi Lèzetazini. Donk sa vle di Michel Martelly yo pa otorize l pou l kapab ale fè pwogram nan peyi Lèzetazini. Donk sa vle di nou konnen Sweet Micky se yon nonm ki trè popilè avèk djaz li. Donk sa vle di li te gen yon pwogram pou l t al fè nan peyi Lèzetazini, enben ameriken yo, yo cancel li, donk pou l pa kapab fè pwogram nan peyi Lèzetazini. Paske nou konnen nan jou ki te pase la yo, donk sa vle di Roberta Gilné, donk sa vle di ki te pèdi lavi l akoz non pitit Martelly te mansyone ladan l, epi tou gen anpil lòt rimè ki fè konnen, donk sa vle di yo oblije cancel Martelly pou l pa rantre nan peyi Lèzetazini pou pa jwe oken pwogram jou ki t ap 21 an, donk nan lakou peyi Lèzetazini. Donk sa vle di nan El Paso, nan El Paso, nan zòn fwontyè, e nan zòn fwontyè Meksik avèk peyi Lèzetazini kote anpil imigran te foule nan zòn El Paso, kote gen yon pastè ki resevwa anpil imigran yo, bay yo e kote imigran yo kapab ebèje yo. Donk de tout fason, e pastè sa li trete imigran yo trè byen. Gen anpil imigran tou kote yo al jwenn fanmi yo nan peyi Lèzetazini, epi tou se konsa tou gen anpil ladan ki kontinye jwenn depòtasyon yo nan peyi Dayiti. Donk sa vle di nou konnen jou k ap 23 me a, donk sa vle di nou konnen sa ki te rele rete Meksik fè demann e azil la Meksik la, donk sa vle di 23 me a, donk sa vle di e azil e dat sa li pral perime 23 me a, donk sa vle di kote Donald Trump ki te mete popilasyon ayisyèn nan oubyen kèlkeswa imigran ki ta rantre nan Meksik, donk sa vle di fòk se Meksik li rete kapab pou l kapab fè demann azil nan peyi Meksik. Sitiyasyon an donk nan peyi Dayiti li vrèman rete kawo, donk sa vle di ke e chak jou anplis n ap konstate sa k ap pase nan peyi Dayiti, se bagay je pa konstate, Ariel Henry pa fè anyen. Kote SDP pandan semèn nan, donk sa vle di mesye yo te reyini e kontinye ap chita pale epi gen plizyè akò ki sou tab la kote anpil moun ap fè estrateji pou yo wè èske se pa yo menm k ap rive nan tèt gouvènman e k ap vini pandan pwochèn lane 2023 a. Donk sa vle di sitiyasyon peyi a toujou rete kawo nan Matisan, rete kawo toujou nan plizyè zòn nan metwopolitèn nan. Popilasyon an vrèman enpratikab pou yo kapab e frekante yon seri de zòn akoz ensekirite bandi ki ap e vrèman fè latwoublay anndan peyi a. Donk sa vle di kote nou jwenn tou e donk plizyè enstans anndan peyi a kontinye ap pran anpil gwo presyon e anba plizyè pati politik. Lè nou pran pa egzanp Moïse Jean Charles fè yon gwo deklarasyon pandan jou yo li fè konnen nan jou k ap vini yo kote yo pral gen yon radyo e Pitit Desalin ki kapab plante nan Okap, nan nò peyi a, kapab genyen tele, e yon televizyon, donk sa vle di ki se Pitit Desalin ki kapab plante nan nò. Epi se konsa tou, Youri Latortue li fè anpil gwo revelasyon pandan semèn yo, ebyen li fè konnen tou, sa vle di sitiyasyon peyi a, se paske Ariel Henry oubyen avèk nèg ki nan akolit yo, yo pa fè anyen pou kapab e soulaje mizè pèp la nan ensekirite a, paske li menm li te vrèman prè pou kapab bay rezilta nan ensekirite anndan peyi a. Donk sa vle di Youri Latortue fè anpil gwo revelasyon, fè di anpil pawòl sou sitiyasyon peyi a. Donk sa vle di peyi Dayiti nou konnen se yon peyi k ap rekonèt anpil move moman epi tou plizyè bandi arete pandan semèn yo. Donk gen plizyè bandi ki anba kòd nan plizyè zòn nan peyi Dayiti, nan plizyè zòn nan, sitou nan zòn nan kòt nò peyi a. Donk sa vle di plizyè bandi arete paske gen plizyè bandi tou k ap fofile pou kapab rantre nan Repiblik Dominiken. Nan peyi Ikrèn, sitiyasyon an pa t ankò otan fasil, donk sa vle di, e sitiyasyon an te yon ti jan kawo nan peyi Ikrèn paske Lawousi, li an plizyè sòlda wis nan izin kote e sòlda Ikrèn yo te kache kò yo, ebyen sòlda wis yo mete men sou yo, yo arete plizyè sòlda e ikrenyen yo anba men wis yo. Donk sa vle di, jiskaprezan Ikrèn kontinye ap pran gwo frap nan men peyi Lawousi. E plizyè imigran ayisyen ki ap viv nan peyi Turquie, donk y ap mande otorite leta ayisyen yo pou kapab fè kichòy pou yo paske yo anviyaje pou yo ta retounen nan peyi Dayiti akoz sitiyasyon an pa tèlman bon nan peyi Tchouki. Donk y ap mande pou kapab otorite leta ayisyen yo pou kapab mete vòl a la dispozisyon pou yo kapab retounen nan peyi Dayiti paske y ap viv nan yon sitiyasyon ki si difisil paske se fanmi yo k ap sipòte yo paske yo pa gen travay, yo pa gen mwayen pou yo peye kay, yo pa gen mwayen pou yo kapab jwenn papye nan peyi a, yo mande otorite leta ayisyen yo pou kapab voye je gade yo sou menm sou ayisyen sa yo ki te travèse nan peyi Tchouki. E donk sa vle di nan peyi Kim Jong Un nan Kore di Nò, donk sa vle di maladi kowona li rive nan peyi Kim Jong Un nan Kore di Nò, donk Kore di Nò resevwa anpil ka kowona nan dènye tan sa yo, donk sa vle di Kim Jong Un li te fè, se te bat bravo paske se le meyè peyi e nan mond lan ki pat resevwa ka kowona, enben Kim Jong Un ap frape avèk kowonaviris nan Kore di Nò. Donk sa vle di an Ayiti tou n ap rantre dirèkteman nan komin Peti Tou Deni e plizyè komin anndan peyi a e kote vrèman gresye e jij yo, donk sa vle di kote grefye jij sa yo ke t ap fè vrèman yon seri de grèv mobilizasyon ke y ap mande katon de debi, donk sa vle di yon kat de debi pou yo kapab jwenn yon salè ki pi rezonab paske yo y ap travay yo pa kapab touche yon salè ki rezonab, yo mande pou yo kapab e pou otorite yo kapab fè kichòy kapab mete yon ti salè pou yo kapab jwenn yon kat debi yo menm pou yo kapab fonksyone nan sosyete a, nan travay ke y ap fè kòm grefye jij nan tribinal nan peyi Dayiti. Donk se tout enfòmasyon sa yo nou t ap mete sou chanèl sa pou w, n ap di w rete konekte ansanm avèk nou paske pa bliye abòne epi pataje avèk zanmi fanmi pou plis moun kapab touche vrèman e enfòmasyon sa yo. Mèsi tout moun, a la pwochèn pou pwochèn videyo demen si Dye vle. Tchaw tchaw!